Misye gon mòd depi l sot nan lari a, fè kont avè manman m. Gen dwa se lòt fi li gen deyò wi. Li genlè panse m ap pran nan men l. Gade, m sou yon tab ke pou m ta manje wi, e diskisyon l ap fè a manman m. Ou wè li nik sot nan lari, li gentan bezwen pran ba. Bon, sa l ta pral fè manman m la? Mwen, ey, kanpe w, mesye! M konnen w se papa m, se vre, men ou pa gen dwa pou tire kou sou manman m. Kanpe la! Se pou sa manman m te fè m. Ey, timoun, m ta renmen pou nou tout toujou fè menm jan avè m. Pou nou pa kite paran nou nan diskisyon toutan. Pafwa tou, fòk nou leve kanpe pou nou ka di, non, non, sa p ap fèt. Men m konnen konsa tou, gen anpil nan nou menm ki renmen plezi, ki renmen lè paran nou ap goumen, pou nou kapab al pale, pou n al pale sa nan lekòl.